Mezanmi, jan nou wè l la la, se konsa bagay la ye la. Sa n ap gad la, se yon lougawou ke nou kenbe. Lougawou sa bay anpil pwoblèm e nou aktyèlman la nou wè figi l, nou konn ki moun, kidonk nou kapab site non l. Kidonk nou gen dwa pa fè l, men nou kapab. Kidonk, èske se lougawou w ye? Reponn. Reponn par le ciel, par la terre, par les quatre éléments, par toutes les forces de la nature. Reponn. Èske se lougawou w ye? Reponn, sinon n ap frape w avèk bagèt. E n ap frape w avèk bagèt la. N ap mande pou reponn au nom, au nom et puissant esprit ki egziste, ki kòmande tout bagay. Par le temps. Reponn! Èske w se lougawou? Non? An, ou pa lougawou? Èske w se lougawou? Reponn. Reponn. E w ap reponn, w ap bay tout sekrè. E w ap bay tout sekrè. E n ap fè l bay tout sekrè a la. A, w ap bay li, w ap gentan konprann. E w ap bay tout sekrè yo. Kidonk, paske sa se frekansite, frekansite sa yo pa fèt. Ya, frekansite sa yo pa fèt kote mwen menm, mwen demere. Kidonk, w ap konprann, w ap gentan souke tèt. Kidonk, jan nou wè la, medam, mesye, se lougawou a nou kenbe la. Konprann, se lougawou sa nou kenbe la Laplèn. E kidonk ki t ap bay anpil pwoblèm nan zòn nan, ki t ap bay anpil pwoblèm nan zòn nan, kidonk nou kenbe l jounen jodi a, e nou prale pou ke li peye tout sa l te fè nan zòn nan, kidonk pase anpil, anpil pwoblèm nan zòn nan, nou pa t janm kapab konprann. Jan nou wè a, se yon vwazin. Kidonk nou kapab wè, en, pa.